Pour notre méditation, nou vle toujou motive w concernant votre responsabilité dans l'évangélisation du monde. La première grande question ke n gen pou ou menm, est-ce que pour vous l'évangélisation est importante? Nou te gentan ba ou 10 gran rezon ki fè Kris mande se ou menm menm ki pou al preche levanjil. Se ou menm menm ki pou un gagneur d'âme pou Kris. Men konnya, gon fason w konpòte w, gon konsepsyon ke w genyen, gon fason w aranje w, gon kalite de vi w ap viv, sa dirèkteman montre ke l'évangélisation n'est pas une priorité dans votre vie. Pa janm bliye non, Lik 19 vèsè 10, Le Fils de l'homme, le Tout-Puissant, est venu chercher sauver ce qui était perdu. An Kris kite wayòm li, l'adoration des séraphins, des chérubins, li kite sa dignité céleste, li desann dans la misère de la terre pou vin fè kwa? Pour chercher et sauver ce qui était perdu. D'où la raison de la venue de Jésus-Christ est l'évangélisation des âmes perdues. E ou menm, èske w pa ta renmen imite, kiltive nan ou menm les sentiments qui étaient en Christ? Sa a fè pati également des sentiments qui étaient en Christ, la passion pour le salut des âmes. Si l'évangélisation n'est pas une priorité dans votre vie en tant que chrétien, gon bagay ou rate. L'évangélisation, une mission. Sa vle di kisa? Sa vle di premyèman, ou byen konnen sa evanjelizasyon ye. Ou gon ansèyman ekilibre autour de l'évangélisation. Pa ka bagay ki pi enpòtan, lè fini pou ta inyoran konsènan li menm. Non, non, nou pap aksepte sa. Kris pap pran l nan men w. Si levanjelizasyon se yon priyorite ke l ye pou ou menm, ou dwe omwen swiv pou pi piti deja yon seminè chak ane konsènan levanjelizasyon. Bagay ki enpòtan pou ou menm, ou toujou jwenn plas pou yo menm. Si l'évangélisation des âmes perdues, l'évangélisation du monde, l'un des aspects de la mission de l'Église, li enpòtan pou ou menm, chache genyen bon jan enfòmasyon, bon jan konesans konsènan levanjelizasyon. Investissez-vous dans le domaine afin d'avoir beaucoup plus de connaissances pour le salut des âmes perdues. Investissez-vous afin que vous soyez mieux préparés pour le travail de l'évangélisation. Pa bliye non, si l'évangélisation est important pour vous, aben, ou dwe envesti dirèkteman nan evanjelizasyon. Èske w gen yon bidjè ki gen rapò avèk evanjelizasyon? Pa bliye non, nous sommes en train de parler de la priorité de Dieu, qui est également la priorité de l'Église, qui est du même coup la priorité de chaque chrétien. En tant que chrétien, èske w gen yon bidjè pou fè evanjelizasyon? Paske l enpòtan, bagay ki enpòtan, ou jwenn resous materyèl pou w kapab egzekite li. Konbyen kòb ou mete pa jou, pa mwa, pa ane pou w fè evanjelizasyon? Èske w envesti tan w dan levanjelizasyon? Èske ou envesti konesans ou? Èske ou envesti kapasite entèlektyèl ou? Èske w envesti sa w ye, sa w genyen e sa w konnen pou w kapab fè levanjelizasyon? Poukisa w dwe envesti? Paske evanjelizasyon c'est une priorité pour Dieu et pour vous-même. Pa bliye non, nou te poze w kesyon, Est-ce que l'évangélisation est importante pour vous? Si l enpòtan, fò w gen yon pwojè pa rapò a evanjelizasyon. Paske, tout bagay ki enpòtan pou ou menm, ou antre l anndan yon pwojè. Si levanjelizasyon li enpòtan pou ou menm, enben, n ap bati de vrè pwojè pou akonpli le travail de Dieu. Se senp, paske c'est une priorité. Tout priyorite, li rantre nan kad pwojè. M konnen, se vre, ou gen dè zide, men sa pa sifi. Ou gen yon dezi, yon fò dezi pou fè evanjelizasyon, sa pa sifi. Nou envite w, nou priye w, tanpri, batise dè pwojè devanjelizasyon. Ou pa bezwen al plenyen di pa gen opòtinite, non, gen pwojè a. Depi w gen pwojè a, Bondye l ap prevwa lè mwayen pou fè son travay. Dakò? Ou tande? pwojè a ke w bezwen konnen. Yon pwojè byen djanm pou evanjelize yon mezon, yon katye, yon zòn, yon pwovens, yon antite, kèlkeswa kalite pwojè ki vize le salut des âmes, Kris garanti l ap ekipe w, l ap ba w lèzekipman nesesè. Mentnan, si evanjelizasyon enpòtan pou ou menm, ou pral repètorye les moyens qui sont à votre disposition pour le salut des âmes. Se senp. Ou pa ka rete de men w, de bra w kwaze, lèfini pou w di evanjelizasyon enpòtan pou ou menm. Lèfini pou w di se raison d'être ou sur la terre. Lèfini pou w di c'est votre seconde nature. Non, non. Depi evanjelizasyon te enpòtan pou ou menm, ou pral pran tan w, pran san w, chèche par tous les moyens possibles, tout fason pou w fè evanjelizasyon, fè antann le message de la bonne nouvelle au plus grand nombre. Epitou, ki metòd devanjelizasyon ke w devlope? Yon metòd, se quelque chose qui est approprié. Apwopriye a gwoup ke w sible a premyèman. Ki gwoup daj li? Moun ou pral preche levanjil la, èske l gen yon minimòm konesans deja? Ki nivo espirityèl li? Fò gen bon jan metòd. Bon jan metòd vle di metòd ki adapte a travay ke w ap fè. Ou wè li zanmi mwen? Lorsque l'évangélisation est une priorité pour vous, ou chache moutre sa dans vos conceptions, dans vos rapports et surtout dans l'œuvre du Seigneur. Pou nou kapab kontinye refleksyon nou an, pa bliye non, paske evanjelizasyon enpòtan pou ou menm, w ap chache gen bon jan konesans konsènan levanjelizasyon. Paske li enpòtan, w ap envesti lajan w, tan w, tout kalite kapasite ke w posede pour le salut des âmes. Paske levanjelizasyon li enpòtan pou ou menm, w ap mete l nan kad yon pwojè. Yon pwojè ki dwe egzekite a lèd de mwayen ekonomik Lesenyè ap voye egalman. Si levanjelizasyon li enpòtan pou ou menm, fò w devlope bon jan zouti k ap pèmèt ou atenn le plus grand nombre possible en quelques instants. Si levanjelizasyon li trè enpòtan pou ou menm, enben se senp, mentnan ou pral kòmanse devlope des moyens d'évangélisation et des méthodes également pou kapab atenn le plus grand nombre. M espere ke w ap medite, men sitou ou pral ranfòse votre détermination dans le travail de l'évangélisation des âmes. Bonne méditation. Merci. À la prochaine.